Èske w konnen pèsonaj Labib yo byen? Sen Lik. Kilès Sen Lik te ye? Sen Lik se youn nan kat evanjelis yo. Sen Lik te pale lalang grèk. Il était grec. Li te appartenu à la nation grecque. Pwobableman, li te orijinè d'Antyòch. Nou konnen se de gwo vil ki te genyen o kòmansman di krisyanis, se Jerizalèm avèk Antyòch de Siri. Sen Lik te medsen. E se li menm ki lè Jezi antre an agoni a Jetsemani, li di nou, syè Jezi parèy a gwo gout san ki tonbe jis atè. Alò, kòm medsen, ki sa l obsève? Se fenomèn sa a yo rele nan lamedsin ematidwoz. Lè yon pasyan yon gwo gwo strès, enben ti lè kapiyè, ti rigòl ki pote san atravè nan tout vèn yo, yo konn eklate, epi san soti atravè les pores de l'épiderme, ti twou ou gen nan po kò, san soti ladan l sou fòm de san, wi, san soti atravè les pores de l'épiderme, epi l ba yon koulè karmen mov. Donk, Sen Lik, ki te medsen, li te obsève fenomèn nan nan agoni Jezi a Jetsemani. E yo di tou ke Sen Lik se te yon pent, se te yon atis. E dapre yon tradisyon ki remonte o katriyèm syèk, gen yon bèl, bèl pòtrè Lavyèj. Nou jwenn nan youn nan kat grand bazilik majè a Wòm, la Basilique Sainte Marie Majeure, la Basilica di Santa Maria Maggiore. E bèl pòtre Lavyèj sa a, daprè latradisyon, se ta Sen Lik ki ta desine pòtre Lavyèj sa a. Sen Lik se te yon konpanyon de vwayaj de Pòl pandan dezyèm e twazyèm vwayaj misyonè ke Pòl te fè apati d'Antyòch, li te akonpanye Pòl. E lè Pòl rive nan prizon, yo mete l nan laprizon, la prison de Mamertine, kote li te ekri Les Épîtres de la captivité pandan li te nan prizon, kòm L'Épître aux Philippiens. Sen Lik te avèk Pòl tou, ni nan vwayaj li, ni lè l te nan prizon a Wòm. Sen Lik a plizyè repriz te rankontre Jan Mak. Mak se youn nan kat evanjelis yo, e Mak se te yon konpanyon de Pòl, e yo di levanjil Mak la se predikasyon Sen Pyè te fè a Wòm kòm sekretè Sen Pyè, epi l mete l nan levanjil li. Sen Lik ekri de liv nan Nouvo Testaman. Li ekri yon premye tòm, yon premyè pati, se Levanjil selon Sen Lik, e li ekri yon dezyèm pati, Les Actes des Apôtres, Travay Apot yo. Nan Levanjil de Lik, se li menm sèl avèk Matye ki pale nou de anfans de Jezi e anpil detay sou la Vierge Marie. Nou wè Sen Lik tou, li se sèl moun ki pale nou de lantouraj feminen de Jezi. Lè Jezi soti nan Galile, ap pakouri la Samari pou al an Jide, te toujou gon gwoup de fanm de diferan kondisyon ki alantou de Jezi e apot yo tou pou yo ede yo, pou yo sèvi yo. E Sen Lik ekri tou yon dezyèm pati, yon dezyèm tòm nan Nouvo Testaman, rele Les Actes des Apôtres. Kote nan yon premyè pati, li kanpe lè pèsonaj Pyè e Pòl. E nan dezyèm pati a, li pale trè rapidman dè zòt apot. Li montre nou kòman travay levanjil la li kòmanse depi Jerizalèm, epi l ap etann li, l ap gaye, li rive nan Samari e li rive jiska Wòm, jisko ekstremite latè. Nan dezyèm pati a tou, Ak dè Zapot la, li montre nou Sen Lik, nan dezyèm pati evanjil li a, li montre nou wòl Lespri Sen an jwe. Donk, le rôle de l'Esprit Saint ki vrèman ap pouse, ap dirije, ap gide apot yo. Donc, voici pour Saint Luc. Saint Luc, nous disons, était grec, originaire très probablement de la ville d'Antioche. Li te medsen, li te atis, pwobableman li ba nou premye pòtrè de la Vierge Marie. Se te yon konpanyon de lapot Paul nan vwayaj li e pandan Paul te prizonye a Wòm. C'était un fin lettré, un homme cultivé. E li ekri yon evanjil kote l mete aksan sur les petits, sur les pauvres, sur les femmes en général, kote l pale nou de la Vierge Marie, de l'enfance de Jésus, e li ekri yon dezyèm pati, les Actes des Apôtres, travay apot yo, kote l kanpe patikilyèman les personnages, les apôtres Pierre et Paul. Par l'intercession de l'évangéliste Saint Luc, mwen beni nou tout nan non Papa a, ak Pitit la, ak Lespri Sen an. Amèn.